Hey guys, kòman nou ye? Se Gigi, mwen vini back avèk yon lòt videyo pou nou. Kòman nou ye? M ta swete tout moun anfòm. Sa k ap fèt? M te vle fè ti videyo sa byen kout. M pa t vle fè l twò long paske nou di ke nou pa renmen videyo ki twò long. Epi tou m se yon moun ki renmen pale. So, sa k fè videyo yo konn long konsa. Men nan chanèl ameriken m nan, lè m fè videyo kout, yo toujou di yo vle li pi long. E sa k fè m te fè yon videyo long pou nou. M te panse nou t ap renmen videyo ki long. Se sa k fè m te fè sa. Men, pa okipe w jodi an. Jodi an, m ap fè yon ti videyo tou kout, tou senp pou nou pale de siklòn nan ki pral vini an. Lè yo te anonse siklòn nan, m pa t tèlman pè, m pa t tankou sezi paske m fè tout vi m Florida, nou toujou deal avèk siklòn. Li pa t janm kòmsi fè m pè vre, men siklòn sa, li se yon category 5, li nan eta 5, m kwè konsa w di li. Sa vle di li gwo anpil. M vle di nou pou nou prepare pou siklòn nan. Si nou gen timoun, si nou rete an Florida, North Carolina, Jacksonville, pati sa yo, please, please, kòmanse achte bagay nou. Si nou ka achte yo la jodi an menm, al nan shop lan jodi an, achte manje pou timoun yo, ti bonbon, ti pen, ti fwomaj, ti janbon pou nou bay timoun yo, ti ji, dlo. Menm tout boutèy dlo, tout, nou gen, kòman w di sa, pa kivèt non. Nou gen, si nou gen grill tou. Yeah, jan m t ap di nou, si nou gen timoun, make sure nou achte diaper pou timoun yo, make sure nou lave, nou pwòpte rad nou, nou lave rad nou, paske nou pa konnen si y ap pran limyè oubyen dlo nan kay nou. Paske siklòn nan gwo anpil. Li gentan rive yon category 5. Li gentan ateri Bahamas. Sa ki ban nou yon ti tan la, paske siklòn nan tèlman gwo, li pran anpil tan, tankou pou l rive an Florid, men li gen pou l rive. Please, kòmanse achte afè nou, si nou poko achte yo, paske gen yon sè m ki di li ale nan Publix, shout out to you, sister. Li di l ale nan Publix, li pa jwenn anyen. Bondye fè li ale nan Walmart, li jwenn yon seri de bagay pou li menm avèk timoun li, epi tou avèk mari li. So, please, guys, please make sure nou prepare nou pou siklòn nan. Li gwo, nou pa konnen si nou p ap gen limyè. Fò nou prepare pou li. Mwen menm, m toujou gen alimèt, m toujou gen brekè lakay mwen, m toujou gen dlo, m toujou gen tankou ji ki nan ti sachè yo, m toujou gen bagay sa yo paske m toujou renmen bwè dlo, m toujou bwè, timoun mwen renmen ji nan sachè yo, epi tou nou toujou gen sa, m toujou gen brekè paske m gen anpil chandèl la, m renmen limen yo paske yo santi bon, tankou lè m ap fè manje, m toujou limen yo. M toujou gen bagay sa yo, m toujou gen batri, paske gen de bagay m gen la, se avèk I mean, avèk batri yo sèvi. So, m pa tèlman bezwen achte anyen konsa. Ben mwen menm, li pa bezwen lèt ki nan mamit yo paske li tete, li bwè lèt, li bwè, li tete. So, sa vle di, m p ap gen yon pwoblèm pou li. Li tete, li manje. Nou gen, kòman w di sa, grill, kote ou ka mete chabon an ladan, epi tou ou grill manje an. Nou gen bagay sa. M gentan tranpe vyann, paske m pa vle tankou pou nou pa gen limyè, epi tou lè sa, m ap use ti chandèl lan pou m ap tranpe vyann. Nan, m pa gen tan pou bagay sa. M gentan tranpe vyann mwen, yo nan on, oh, just in case nou ta va pa gen limyè, nou p ap gen pwoblèm. Nou gen grill nan la, n ap just annik boukonnen vyann, m ap mete chodyè m sou grill lan, m ap fè diri, m ap fè sòs pwa m. Epi tou, m gen yon bagay tankou, e pa yon panye non, tankou yon, yeah, m ka di yon ti panye, li ble. Kounye a sa m te di m ap fè, si yo ta va pran limyè an, m mete yon pakèt ice nan frizè m nan. So, si yo ta va pran limyè an, M ap mete ice lan nan bokit lan, on bokit li ye, on gwo bokit. Li kenbe 5 galon. M te use li pou m kenbe jwèt timoun yo, men apre siklòn nan m tande k ap vini an, fò m make sure nou safe. So, m pran li, m rense li byen rense, epi tou m di konsa, m ap use li just in case, tankou yo ta va pran limyè, m ka mete tout bagay ki bezwen pran, ki bezwen rete glase, oubyen ji, bagay sa yo, lèt timoun yo, lèt marasa yo, yo bwè lèt nan galon. M ap mete ice lan nan bokit lan, m ap fèmen li, epi tou tanzantan n a ouvè, n a pran sa nou bezwen an. On lòt bagay m fè, m gen gwo galon ki 5 galon ble yo, ou plen yo. Talè timoun. Kounye a limyè sa bon. Kounye a on lòt bagay m fè, m gen yon pakèt galon 5 liv, m di 5 liv, on gwo galon ble, ou ka use li pou plen galon an, pou mete dlo ladan. M gen kat nan sa, m plen li dlo, just in case, tankou dlo nou ta va fini, nou bezwen benyen, oubyen nou bezwen dlo pou nou bwè, ou pa janm konnen. M trete dlo an, m trete dlo an, epi tou m plen li tout ti po nou genyen, po nou konn fè ji natirèl nou, bagay sa yo. M use yo, m mete dlo ladan, m trete dlo an, paske ou p ap janm konnen si dlo ap koupe. Si l ta va koupe, n ap gen ase dlo. Sa vle di m gen 4 gwo galon ki kenbe 5 galon dlo. M plen tout avèk dlo, m kite l nan koulwa. Plis m gen 5 po ke m plen avèk dlo, m trete yo tou, jis si nou ta bezwen dlo pou nou benyen, pou nou bwè, pou nou fè manje, nou genyen la. Apre sa, si nou rete nan yon kay, make sure nou pran yon sachè, plen li sab, epi tou mete l pou nou bare devan kay lan, paske ou konnen si dlo ka anvayi kay lan, ou pa vle sa. Mwen menm, Bondye fè m rete nan dezyèm etaj, so m p ap gen pwoblèm sa. Sa m te fè, m te gen anpil bagay nan balkon an, m retire yo, m mete yo anndan. Mwen apre sa, m lave rad timoun yo, make sure m achte daypè pou bebe, make sure m achte ase manje pou timoun yo, paske timoun yo manje anpil. Ya, yo manje anpil. So, m make sure m gen ase snack pou yo, paske m konnen si yo ta va koupe limyè an, paske siklòn nan pran limyè an, n ap gen chabon, n ap gen grill lan, nou ka grill, nou ka fè manje sou grill lan, n ap ok. Ok, timoun, sèl sa m te vle pou m di nou, make sure nou achte pil nou, alimèt nou, brekè nou, chandèl nou, kisa ankò? Si nou pa gen grill, gen ti recho ki gen yon sèl plas, ou mete chabon ladan, epi tou ou ka fè manje sou li. But please guys, prepare nou pou siklòn nan, paske m vle pou tout moun safe. Tande, m vle pou tout moun safe. M te just vle fè ti videyo sa pou m pale avèk nou. M a wè nou pita. M pa bliye pou m lage vlog lan, e paske siklòn nan pa ban m tan pou m netwaye videyo yo pou nou, e sa k fè m pa gen tan pou m poste li. Men m pwomèt nou, m ap poste li pou nou. Ok guys, m ta swete nou renmen videyo sa. Ou wè kijan limyè a frekan? Ban m avanse. M ta swete nou renmen ti videyo sa. Pa bliye ban m yon thumbs up, yon gwo pous konsa. Si nou renmen videyo sa, mèsi anpil. M a wè nou pita. Mwen renmen nou anpil. Mèsi, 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 mèsi. Tande? Bye guys. N a wè pita.